fonksyone. Lasosyete kou fomi voye m jete. Men yo bliye si lavi s on boul li ye k ap boule. Bouch moun isi rann lavi m pi konplike. Yo bliye jan m rele, paske dlo m ap rele. Yo bliye jan m rele, paske pye m ap siye. Mwen p ap lage, m ap ret kenbe jiskaske lavi ban m lege. Jodi a se pa ou, demen se pa pou mwen. Mwen p ap tiye tèt mwen. Menm si w gen oto, mwen sou de zago mwen. Mwen p ap presipite, m ap ret tann tan m. Mwen gen pou m sot nan twou a, yon jou kou jodi a. M a leve nan pousyè a, Bon la menm. yon jou kou Fanm nan bèl se vre men, men kesyon a pran manman m nan menm. Oh, sa k pase la? Jwenn bagay sa? Sa k pase? Oh. Ou pa pale pou kont ou, man. Oh. Chita non bro man. Pa pale pou kont de non frè. Sa k genyen, man? Sa k pase, man? Ap w ap plenyen, w ap pale pou kont ou, sa w genyen, man? Monchè, m pa konn si w raple w de Kelly. Misye rive kote m bad boy. Misye pa gen de ni twa pawòl li di m li renmen m. Oh! W ap fout misye yon kalòt, mesye. Frè m, m di misye sa frè m. Se pa t pou manman misye frè m. Ou konn sa m t ap fè misye? M t ap met misye chita sou yon chèz pay. M t ap fouye yon twou ladan. M t ap mete l san boksè pou de boul grenn misye ap pa anba epi m rale yon festival de ponmab ladan. Sa te lanmou grenn li pop! Yeah man! Nèg sa M p ap janm jwenn, m p ap jwenn misye menm non mwen menm. Epi sa k pi bèl la, pandan misye ap pase men, m pa ko janm wè yon bèl timoun konsa men, m wè yon bèl demwazèl. Epi li t ap pale anpil li menm. Epi m swiv demwazèl la. Pawòl pa pou ou frè m. Pandan m kanpe la n ap pale. M di demwazèl la kòman m renmen l, sa m santi pou li. Ou pa imajine sa manzè di m. Manzè di m si se fanm mwen bezwen, si manman m poko mouri menn, al pran manman m. Jan w tande a frè m. Men, san dekoupe pawòl ou, pandan m ap vin la, m kwaze avèk yon bèl kreyòl ki prale, la ti bout jeans, ti bout jeans, alonj, alonj, ba, m pran tiz wi. Si w gen je nan je w, m pran tiz wi. Ou pa ka pa pran tiz menn. Ou kwè se li menm? Bon, bon, ou di l avèk yon alonj nan tèt li. Wi, li menm. Manzè la frè m. Èske w konn manzè? M pa konn manzè non, bon. Se nan lari a m kwaze avè l men m vrèman pran tiz. Bon, ann kite sa tou. Ou konnen tou gen mo yon fi pa dwe di gason. Mwen menm si e mwen l di sa, m ap met do l atè kanmenm wi. Nenpòt jan l ye. Bon, ou konnen nan fanmi ke m leve a menn gon ansanm de bagay ke m pa konnen menn. Men lè w di m sa kounye a tou epi m pa wè kòmsi ofanse yon fi oubyen mistikman oubyen lòt fason menn ansanm avè w m wè e pa lanmou li ye menn. Sa w di a vrèman vre m wè m wè l anvi gen plas li menn m pa konn anyen menn bon bon lè w di m sa sa m konnen m pral fè frè m. Bon, e pa zanmi m ou ye? Ah, patnè m Si w wè m di w yon bagay, se ke m gen moun ki ka regle sa. Sa vle di ou menm depi w deside pou n al regle sa. Men lè w di m ou gen non, lè w di m ou gen moun, kòman? Èske se yon moun ki pral bat li, ki pral, oubyen yon moun ki ka koze avè l pou mwen? Non, non. Estrikman, w ap frape manzè, ou genyen manzè. E m gon bon kote m ap mennen w, tout travay ou ap oke. Men, fòk ou gen nan men w. Mwen, yo, m pa wè sa m dwe di menm. Men, èske lè w fè yon maji pou yon fi, èske fi a ap renmen w tout bon menm? Bon, jis, jisteman. Antouka, m pa bezwen konnen menm. Se mò a w ap fè l peye. Se mò a, se mò a w ap fè l peye. Se mò a w ap fè l peye. M pral rele papa m. M ap fè l voye yon 50 dola mwen, li ka jere sa. 50 dola ameriken, si m chanje, li pa ka jere sa menm. Bon, n ap mete travay la nan yon nivo non, men mwen menm tou konnen. Ah monchè, m ap jere w, monchè, m ap jere w. Ah monchè, ou pa fè m ri menm. Fòk li genyen. Ou konn tanperaman w. Gen pou tout bagay kapab fèt. E jan m di w la, m ap mete grenn nan grenn mwen, pou kòb la tonbe, epi m ba w bri, epi pou m pran manzè. Ah bon ok, nou pa nan pa anpil pale. Frè m, mèsi wi. M ap fè kontak yo. Frè m cheri, m konte nan, m konte sou wi. Ah ok, m konte sou wi. Ou di manzè ap renmen avè m. Wi. Ay di m pa bezwen, m pa bezwen al nan koze ankò. Non, pa nan koze, nan do rate. Bra kale. Li tou salòp. Ok, m kontan wè w. Wi, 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 wi. M al fè lari a la. Ok, ok, ok. Ok. N ap wè, n ap wè, n ap wè. Ok, ok, ok. Mèd! Ti kawòt m ap nan men l, ti legim mwen ap nan men l. Salòp la, depi kote m jwenn li. Epi tou, epi ti po l pa mal non. M al kareman al pran manman m. Gade, m p ap ret avè l. M ap drive l depi se kote m jwenn li. M plenn li. Depi kòt tete l kòmanse ap bat bwavo, nèg p ap ret sou li ankò. Epi m lage l. Mwen menm wi. Jan m konn kè m di. Dayè kè m tèlman di menm nan men m m pè manje. Nan pou l oze di m al pran manman m. M pral montre l. Se wè l te wè m. Wè, depi ti rasta mennen m kote a. Pou 1, pou 2, m pran l. Pou 3, m kòmanse. Pa kite anyen pou mwen jodi a non. Hey, sa m pral manje la? Mennaj mwen te vini la, m te panse li te va fè yon ti manje pou mwen. Cheri, sa w vin fè la a? Bon, konn papa m kòman l ye deja epi w rantre konsa. Ann al deyò, cheri. Bebe, m frape, m pa tande moun ouvri cheri. Ebyen, ann ale. Ah cheri, m konnen pa pran danje vre, men e pa sa k nan panse m kounya la paske m frape baryè an, m pa tande okenn moun parèt. Mwen m jis sòti, m ta prale, men lè m di non, ou gen dwa anndan, m rantre, m jwenn w ap bale, bon, sè byen sa. Kòm m te gentan pale avè w deja cheri, m te di w m al Sendomeng, kòm m te gentan gen yon kontak kòmsi avèk kèk moun ki ap tou ale. E m te jis pase di w ke m prale jodi an paske gen plizyè moun ki prale. M ap tou pwofite al ansanm avè yo pandan m jwenn okazyon an. Kòman w prale jodi a cheri? Kote w ap lage m? Bon konnen e ou m genyen epi w prale, kote w ap kite m? Kounya la pastè a rele m, li di m aranje m vin jwenn li. Men ou konnen m pa t ka ale kòmsi pou m pa di w, se sa k fè m tou vin lakay ou an e m vin di w sa. Ou konprann sa m di w la? E m panse sa p ap pwoblèm tou paske m te gentan mete w sou kou an deja ke m prale. Menm lè mwen menm tou m pa t konfime si m pral jodi an. Men kòm pandan m konfime an, m tou vin di w sa. Gade yon zen men nèg la al sendomeng. M byen kontan l ale. M byen kontan l ale paske l pa t itil moun anyen. Èlman toujou la ap vin di moun je t'aime, je ceci, cela tankou e powèt li ye ap vin site powèm ba moun. M byen kontan l ale. Antouka sa vann nan la pou mwen la. Chèche yon nèg la ki ka fè yon bagay pou mwen. M pa nan misye ankò la. Li panse yon dyaspora l pral viv. Ouff! Mesye, mache lontan wi mesye. Monchè, m reflechi yon bagay menn. Wè la, m ap priye Bondye pou tout bagay byen pase. Sa vle di pou m ka jere madanm mwen. Oh! Paske m gen yon bon ti fanm nan men m. Manzè renmen m e m renmen l tou. E m konnen manzè renmen m, se pa moun k ap fè tenten pou tenten. Sa vle di kite m kite l la, m pa regrèt. Sa vle di wè la, m pral fè dènye bagay m konnen k ka ban m kòb. Sèl vòlè m p ap vòlè. Sèl vòlè m p ap vòlè men m jwenn bagay ak ou a pou m fè l. M jwenn tout sa m jwenn m fè pou m voye kòb bay manzè oubyen pou m antre l. Voye kòb la pi bon wi. Paske peyi pa peyi m. M ap voye kòb, manzè ap met sou yon kanè, epi m ap vin an Ayiti, m fè yon bèl biznis, pou m byen viv ak mennaj mwen, paske mennaj mwen renmen m, e m gentan konnen li p ap fè okenn lòt nèg sou mwen, paske m kwè nan madanm mwen, li p ap fè okenn lòt nèg sou mwen, monchè, m nan batay. E sa w fè m la? Apa depi avè w pran kòb mwen an, epi m pa wè w? Sa w panse? Ou panse yon diva se yon jwèt li ye? Degaje w vin jwenn mwen tande cheri, m anvi w mwen menm, m anvi w la mwen menm. M pa konn sa w ap di m nan cheri. Ou pran lajan m. Yon gran fanm pa yon jwèt cheri. An an. M pa konn sa w ap di m nan. M pa konprann sa w ap di m nan mwen menm. Paske ou fin pran lajan m, depi lè w fin pran lajan m depi avè a m pa wè w. Lè w te wè m te kanpe, kote w wè m te kanpe a, konsa w te wè m? Ou pa t wè m tou limen? Ebyen e bon zen, lè w te parèt sou mwen ou pa t wè ki fanm ki te kanpe devan w lan? Ebyen ok m ap tann ou. Wi m di w m ap tann ou cheri. Pase lajan m nan se pou m jwenn nan fò w veye m. Gran frè m sa k gen? Oh li men. Mèsi pitit. Mwa. Mwa. Sa w regle menm chouchou? Sa va nou la n ap pase mizè. Apa se bèl sou bèl. Sa pitit. W ap fè yon bagay wi, ou pap di m. Sa w pa konnen pi gran. Ou ban m zen nan pitit pa gen zen. Sa k gen la m wè nan telefòn an pa lave. Cheri, on nèg avan yè ki vin bò kote m chouchou. Fanm nan, nèg la wè m byen kanpe, e m gon da cheri. Li vin pran pou l ale. E pa mwen menm, ou konn kiyès ki diva sa cheri. Pa gen bagay konsa menm. E ou menm sa w regle menm. A wi sè mwen. Mwen menm m di on nèg pou lage nan men m. Ban m nouvèl mari w la non. A pitit bay mari sa la, wè kou m rive la deyò m pral met malandren. Ou konnen mwen nou pa gen tan pou epav. Ou pa pran tan, ou pa pran kote m? Ou gentan ban m leson yo deja, besti m konn tout bagay. On diva tankou m cheri. Ou pa kite nèg fè nou pase mizè. Gade, ouvè kò pou mele kò, oh my God. Wi, oh wi. Ban m nimewo nèg pitit. Pita se lòbèy li ye cheri, lòbèy. Nimewo nèg la. 41. Wi cheri. 41. 41, 77, 29, 93. Ouvè kò w cheri, sa son nèg. Dyaspora li chouchou. Oh, konnen m konn pran grapyay bebe. On bèl fanm tankou w. Deyò lakay la. N ap antann nou, pa gen anyen la. Bon, devan konn lajan se san ye cheri. Devan lajan m pa jwe non pitit. Kot sa l te ye la? Ap trè bon wi. Se twòp zen nou pou nou fè pou nou ta vin kreve pou gason. Ebyen ok sè m. Oh besti. Anmwey pitit. Sa fè w bèl konsa chouchou? Ou toujou wè moun bèl ou menm. Gon bagay w ap regle an kachèt, ou pa janm konnen non. Kisa m ap regle a? Bon, ou konn se yon zenyèz mwen ap konnen, m ap mennen envestigasyon. Ou konn yon zenyèz ou ye. Kot zenyèz w ap jwenn li besti? M anfòm wi bebe, ou menm? M anfòm la. Sa w regle menm de nouvo? Anyen. Kòman menaj la ye? Ah pitit gen zen cheri. Ban m zen. Avan mwen rankontre avèk yon ti diri 100 pay. Bon, bagay serye cheri. Bèl pekto, vant plat, pye kare, he pitit, bèl bab. Pa di m ou gentan renmen l. Ah, m tonbe cheri, m tonbe pou nèg la bebe. Nèg sa gon materyèl nan menl pitit. Ou wè lè l pran mwen, wè se konsa m souke dèyè m cheri. Gen bagay wi sè. Antouka besti m ale wi. Ebyen ok cheri, m kontan wè w. M wè chalè ap moute 40 degre la, m pral chache yon kote ki wo a la m al bon yon ti Ebyen ok chouchou, m kontan wè w dodo. Ale. Ok baby. Gade depi maten m nan mayi a la hein pèsòn pa pase wè m. Epi kou mayi a bon se lè sa w pran pil moun k ap chache konnen pou yo vin manje mayi a nan men m. Men tonnè kraze m pa kache di yo sa tou menm. M ap pare pou yo. Gade wè èske w on kann gade wè gade gade sa vòlè fè kann nan. Gad sa vòlè fè kann nan. Kounya la lèm ranje jaden an m met zonbi ladann kounya la yo pral dim se mechan m ye. Yo manje kann nan nèt. Apre sa lèm tou kòmanse touye yo la ya di se mechan m mechan. Tan vòlè pa ret sou moun. Gade mwen menm mwen Henriquez. Hey! Ou konnen ou pa konnen m. Oh. Mesye Henriquez kòman w ye? Nan kisa m pran la mezanmi? Gèt mesye banm pran fomi banm sòti deyò banm fomi ayy Sak pase sak pase la e pa ti gason ti maton ou kwè se e pa voye la m wè ti gason ye nan ki eta w ye la. Ki eta w wè m ye ou wè m sal mesye. Non mwen menm pa konn wè ey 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 konprann ou konprann ou pou m konprann mwen an mwen menm pa janm mwen pa janm annafè avèk azizwèl sa yo m pa janm annafè avèk M pa annafè avèk malediksyon sa yo. Mwen talè, talè m souke mouchwa m sou ou. Pou ou menm ou konnen ti mouchwa ou jwa ka fè m pè w. Gadon kaka mesye, nan kisa m pran la a? M pa ka pè w non. Oh oh. Mwen menm Katiana, gran panpan. Ki moun ki Katiana? Ki kote Katiana? Katiana. Eyy! Ki kote Katiana? Ou fèk tande non sa Katiana? Tonnè mesye. Oh! Mwen Henriquez Wi. pou m vin sonde m, e sonde w vin sonde m. Ki lote ougan? Ou wè ansanm avèk ti mouchwa wouj ou an konnen m ka pè w. Ou pa pè m? Non m pa ka pè w. Kot malediksyon sa sòti? Vin lakay mwen pou m retire malediksyon sou ou. Pase m tout m wè w gon malediksyon. Sa w ye? Sa w ye? An sa vle di m ap redi depi m maten nan vye jaden, kote vòlè fin vòlè jaden m, kounye a ou menm ou sot kote w sòti ou vin se di m? An se sa w ye la? Bon, m ap pale kòm m konn manman w, m ap pale ti matoun pou ou paske m pa t konnen nan eta sa w te ye. E mwen Katiana. E ou Katiana? Se ou Katiana? Tonnè mesye. M ka ouvè manchèt sou ou la wi. E pa pa vre mesye Ikès, se pa vre. Bon, kòm ou di m pou mwen vin lakay ou, m ap byen ba w kraze. Bon, bon, kiyès w ap bay kraze a? Ou menm mesye Ikès. Gad on tenten mesye. Men, anben, se pou mwen w vini menm. On bèl ti papouy. Ey, fout! Bèl ti papouy byen kanpe. Retire kò w sou mwen! Ou wè se m pa t konn manman w, m t ap ouvè w a kout lamanchèt. A ki manchèt? A ki manchèt? Wi. Manchèt sa a. Manchèt sa a. Se pa vre, se pa manchèt sa ou fè kè m kontan pitit. Oh oh! Pale zen, ban m zen pitit. Mwen menm Katiana gran papa. Mennen. Ki manchèt? An! Sa vle di, a bon, kounya la, yo ba w pou mwen vre. M ap vin chache manchèt sa lakay ou. W ap vin chache manchèt sa pou lakay mwen? Wi, lakay ou m ap vin chache l pitit. Bèl papi. M bezwen manchèt wi bèl papi. Ou bezwen manchèt? Wi, m bezwen manchèt. Gad on tenten mesye. Ban m manchèt la papi. An ba w manchèt la? Wi, jan kè m kontan la. Tonnè mesye. M ap fout krache m, m ap fout krache m. A monchè. Malediksyon. Gad nan kisa m tonbe mesye. Gad nan kaka m tonbe. Mesye aprè m konnen ti nèg la la, men kounya la, men ti nèg la li menm, menm mwen se jip ki sou li, se rad ki sou li, men ti matoun pa konn bagay konsa. Pou ti matoun gon sèl ti gason, pou ti gason tonbe nan manovap. Bon gade li tou fè m bliye se kle a wi. Hein, kote y ap manje jaden m nan la. Anperè pa m, anperè pa m. Oh! Sa ki an pa pale pou kont ou. Ah, monchè, non deriv la. Men pou m non, pou m non sektè mesye, pou moun yo pa respekte m, yo konnen mwen Henriquez, gad on jaden m gen la frè m, gad on, gad on kann, yo debalize kann nan nèt, ou wè bannann sa, avan yè la pou madanm nan pran l pou l al nan mache avè l, men yo koupe l. Pandan m vin la maten m vin fè on ti sekle, men yo koupe l. Monchè plis pou sa, m rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Genlè w te ban m nimewo a. Monchè, ou konn sa k pase la, m nève la. Ou konn sa fè m nève? M pandan m ap sekle sekle m la menn fwomi ap mòde m e m leve m poko menm bwè kafe menm non. On ti manovap sot kote l soti vin entwodi m wi. Ki manovap la? On ti masisi pitit ti matoun nan anba kounya m wè m tèlman sezi m wè masisi l ye. Jan m pa vle wè bagay sa yo. Ah monchè oo. Anben fò n ta chache yon chita yon kote nou pale wi. Pase ou te gen yon bagay pou w te di mwen. Wi, wi, sa enpòtan. Ou konprann? Enben, sa k pase la menm? Monchè, konsènan m gen yon kliyan m ap mennen ba ou. M gen yon kliyan m ap mennen ba ou. Bon, m pa bezwen. Monchè, ou konnen jan la de m pa ofri w anyen non. Paske m pa gen anyen sou mwen la. Sa fè m pa ofri w anyen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Rasta, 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 kèt rasta. A m konnen, m konn tout bagay. Monchè, konsènan yon zanmi m gen gwo pwoblèm men m ap mennen l kote w. Bon, m pa bezwen esplike w kisa l gen paske m panse depi w rele dyab la, dyab la ap gentan wè tout bagay pou misye. Si m pral nan esplike w men sa moun nan bagay, men sa moun nan genyen, m wè kòmsi li p ap bon. Lè moun nan vini, w a rele dyab la, dyab la wè sa pou l fè pou sa l genyen. Sa l genyen, ok. E pa gen pwoblèm non. Men mwen menm, depi w pase bò kote m, m konnen fò m ta bon bagay men m pa gen anyen la non. Bon, ou konnen, bagay yo, bagay yo on jan pa gen anyen nan men m la non. Pou sa m ta fè pou, si yo pa t vòlè bannann sa, m ta koupe de, m ta ba w on rejim bannann kanmenm ou ta al lakay w avè l. Bon, kann nan yo pran kann nan. Ou konprann? Gade, gade, wè eta pye mayi yo. Yo manje tout mayi yo nèt. Bon, antoulèka, anperè mwen menm pral brase lari a pou m wè sa k genyen. Enben, al brase lari a non, paske mwen, mwen depi maten m ap travay la, fò m rive lakay la. M pral annik jwenn misye pou m konnen, mennen moun nan pou ou tande. Monchè, m kontan wè w wi. Ok, men m kwè nan ou wi. Ah, ou konn tout bagay. Tout mwayen m, tout mwayen m. Ou konn tout bagay. Tout bagay. Anben, ok, anperè pa m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben, w a salye moun yo. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, Henriquez. Mesye! Jiska mentnan m sezi toujou wi. Hey! Pa gen rezon w ap vin di m ke lanmou nan kè w se konsa l ye, w ap pran m nan yon solèy cho. Nou te ka ret pale anndan. Non cheri, nou oblije al yon kote. Kòm se yon kote pou nou anpè, pou nou just poze. M pa di lakay la nou pa anpè, men nou gen moun lakay la. Imajine w papa w la, nou gen sèvant lan. Ou konprann? Fò n al yon kote, nou te ka fè l nan chanm nan senp, men yo ka vin deranje nou nenpòt. Sa fè lontan m ap mache, m p ap mache ankò non. Enben sa w ap fè cheri. Enben ok, ann tou ka fè l la. Ann rete la, ann pale la. Paske sa m ap di w la li enpòtan. Poukisa e la w mennen m? M ta renmen konnen poukisa e la w mennen m paske m panse chak jou m ap pale avè w m ap di w chèche yon bagay pou fè. Chèche yon bagay pou fè paske m pa panse si w te gen yon bagay nan men w, ou te gen menm yon ti kòb ou te ka mennen m nan yon bar n al pale. Poukisa se la? Mennen m ap fè m pile kaka bèf, fè m yon pakèt raje avè m, vin mete m kanpe la pou ki rezon? Bon m di w, m vle w konprann yon bagay. Premyèman ou ka wè e pa konsa m te kòmanse. Ou konnen m se yon nèg ki edike, k al lekòl, ki fòme, e m t ap travay. Dènyèman jan m te di w la, devan zanmi m nan sitou lè w t ap aji a, bon sa pa t fè m plezi ditou. M te di w gade kote m mete w. Donk, ou imajine w, si m pa t ap fè anyen ki serye, èske ou panse m te ka mete w nan mizè konsa? Ou ka konprann ou se yon bèl fanm. E ou konprann nan ki nivo ke m renmen w. Ou konn sa byen. So, fò w konnen, tankou lavi a gen sa ladan l, gen revè nan lavi a. Yon moun k ap travay jodi a, w ka ap mennen jodi a, pa aksidan epi w tonbe. Ou konprann kòman bagay la ye. M ap travay, m pèdi djòb mwen. So, ti moman sa yo n ap travèse a se jis yon enpas li ye. Demen n ka jwenn yon kote pou n sòti tèt nou. Depi w kwè nan avni cheri, m garanti w ke n ap sòti. M konprann ke w t ap santi w pi fyè si m te mennen w nan plas, si m te mennen w nan bar. Men, bon m di w, m kwè w konn konjonkti peyi a kòman l ye. Imajine w plas piblik yo fèmen, bar kounye a ensekirite toupatou. Alò w panse m pral mennen w pou nèg kidnape w nan men m, pou y al mande m 2, 300 mil, poutan m pa gen 2, 300 mil, se wè cheri. Ou panse l konsa? Bon, wè jodi a m vle fè w yon pwopozisyon pou m wè nan ki mezi ke m ka sove relasyon sa a. Depi m tande w ap pale m de avni an, si m kwè nan avni an. Kwè nan avni an pou kisa? Depi kilè moun te ka leve yon bon maten, ou chita w ap jwe san rete epi w tande avni an? Avni kisa? Èske avni an se jwenn l ap vin jwenn ou anndan kay la? W ap chita w ap jwe maten, midi, swa, reyini zanmi w anndan yon kay, avni an pou te vin jwenn ou? Men non cheri. Si m pa t gen volonte, m pa t ap mande w pou nou pale. M te ka rete nan kay la, m kite relasyon ap degrengole. Paske mwen lè w leve nan kay la ou pa sou bò, m ka konprann sa. Moun yo di pa gen lajan, pa gen lanmou. Men m vle w konprann sa. Wè pou ou, m prè pou m fè nenpòt sakrifis. E se sa k fè m vin di w jodi a, m ap pwopoze w sa m pral pwopoze w la. Cheri, pou m sove relasyon sa a, gon grenn bagay m ap chwazi fè. M ap oblije antre nan lapolis. Lapolis? Oh, men si se pou mwen, si se pou sa relasyon an mèt kraze. Nan ki peyi? Ki valè lapolis genyen? Ou pral nan lapolis pou ka sove relasyon. Gen lòt bagay ou ka fè, ou jis pa gen, ou jis pa gen volonte a. Mwen menm m santi se volonte ou pa gen. M wè plen lòt bagay ou ka fè. Ou pa ka di m se nan lapolis ou prale pou sove relasyon, ki relasyon? Se pa mwen menm. Bon, pou tan sa a, prefere nou kanpe la. Bon, m plis anvi bay vag ke m kontinye. Ou serye cheri? Ou di kraze wi. Bon m di w, aprè tout sa n fin konstwi la, aprè tout sakrifis m fè pou ou cheri, ou di kraze, poutèt yon djòb ke m pèdi, kounye a m di w pou m sove relasyon sa m prale nan lapolis ou di m nou pito kraze l, e sa n te kòmanse fè yo menm, sa n ap fè avè l? Wi n ap kite, n oblije kite. Dayè yo toujou di nan lavi, depi w pè rekòmanse ou p ap janm atenn anyen nan lavi. E pou mennen m la tou, fè ti bèt parèy ou vin anmerde m la, vin pike pye m, m pral lakay mwen. M panse se yon bagay serye w t ap di. Ou pa gen anyen ki serye w ap di m la. Men ti penbèch la. M pral met nan bòl ou la pitit. M pral kakaye m sou ou pitit. M pral met zen pou ou. Wi. Ansanm avè w menm m ap pale penbèch. Ansanm avè w m ap pale. Ansanm avè w m ap pale. Ansanm avè w.